Trèt yo touye papa Desalin. Antèman li pa chante. Tab pa monte pou li, ni lapriyè pa fèt pou li. Nanm ni ap flannen toupatou kou yon chwal bwa. Nan Vwa li, nou vle pran desizyon monte tab ak kondi priyè pou Papa Desalin pandan 9 jou, jan zansèt nou yo te konn fè sa. N ap chante Libera pou nanm li repoze an pè ak pou l resevwa mesaj li pou libere peyi a. N ap plante sou tèt mòn lan, nan yon altitid 1020 mèt, bis Papa Desalin k ap fasade ak lanmè nan direksyon 43 degre nò-ès ki mennen n dirèk dirèk Lakayè. Dlo ak flanm libète ak akonpanye l pou l renye an mèt sou jaden Santinèl. Premye pati sa, li antre nan tradisyon peyizan yo. Lè yon moun mouri nan move kondisyon, yo pa gentan fè antèman pou li, yo pa monte tab pou li, yo di nanm ni ap mache, l ap ere. E li kapab detounen moun. Ou kapab ap mache la, epi w wè w pèdi wout la. Ebyen, premye gran sitwayen peyi a, se nan eta sa a nanm ni ye nan peyi a e ki fè ke se kòm yon malediksyon ki tonbe sou do peyi Dayiti. Nou gen yon devwa sakre, solanèl pou ke nanm premye sitwayen peyi a repoze an pè, pou nou jwenn wout pou ke peyi a kapab viv an pè tou. Sa se premye moso a. E se yon evènman k ap fèt 17 oktòb 2024 rive 2 novanm 2024, sa fè 17 jou. Poukisa 17 jou? 17 jou asasen yo t ap konplote pou yo touye premye sitwayen peyi a, e 17 jou depi li menm l ap pase dènye egzistans li kòm moun vivan sou tè Dayiti. Nou gen yon devwa pou nou fè travay sa a pou n chèche wout pou peyi a. Men tou, se yon krim ki fèt lè yo asasinen lanprè. Krim sa a, de 1806 rive jounen jodi a, n ap viv nan yon sistèm enpinite, inegalite e ki se pi gwo fòm vyolans ke pi fò moun nan peyi a ap sibi. Ebyen krim sa a fò l jije. Men kont kiyès? Moun yo pa la ankò. Men nou gon sistèm devan nou. E sistèm nan, li fè nou konnen nou gen 2 gwo trayizon nan kòmansman peyi a. Paske lè nou pral fè endepandans, yo fè yon inyon, e sa yo rele yon pak sosyal, pou nou bat batay kont yon sistèm ki gen pye sou kou nou pandan 300 zan, soti 1503 rive 1803. Sa fè 500 lane depi rèy sa a, non, alò m ap di 500 e 300 lane depi premye zansèt yo soti ann Afrik, ebyen sistèm sa a li bati anndan peyi a. Men lè nou konprann nou fè inyon an, nou te konprann nou te vle yon lòt sistèm. Ebyen, premye trayizon an pral vini toutswit aprè lendepandans, menm si l te gon jistifikasyon, paske lè modòd boule kay, koupe tèt, ebyen ekonomi an te vin afekte e yo pral entwodui yon sistèm yo rele kaporalis agrè. E lè sa a, se li raple yon ti kras sistèm esklavaj la, paske nou te batay pou n vin mèt tè a e pou n travay tè a pou pwodui tè a vin pou nou. E lè nou gade, nou wè se sistèm sa a ki te vle reyentwodui. Premye trayizon. Dezyèm trayizon, li rive lè yo touye papa Desalin. Ò, nou jwenn yon pakèt otorite nwa kou milat anndan konplo sa a. Ò, youn nan bagay misye t ap eseye tabli, se lè l poze kondisyon, e sila yo, papa yo ann Afrik, kisa y ap jwenn yo menm? Paske aloufa yo, yo pran tout avantaj yo pou yo. Nan kondisyon sa a, nou wè nou pa poze baz ni pou gen pèp, ni pou gen nasyon, nou sèlman kontante pale de yon eta, yon nouvo eta yo rele Ayiti, e se dominan yo ki ap jwi de richès yo soti depi nan moman sa a rive jounen jodi a. Donk, jounen jodi a, li poze devan nou nesesite pou n gen yon lòt peyi. Yon peyi ke nou dwe bati pou nou menm avèk yon lòt sistèm. Nou konnen nan yon peyi kouwè Lachin, pa lontan, pa lontan, li te se yon peyi riral li te ye. Yo entwodui teknoloji e antrepriz nan milye riral. Aprè sa, yo vin devlope tèt yo, jounen jodi a, anbisyon yo se vin youn nan pi gwo pwisans. Youn nan pi gwo pwisans e yo gon dat devan yo. 2049. Sa vle di nou an 2023, disi 2049, yo pozisyone yo pou yo vin yon gwo pwisans sur la terre bénie. Nou menm, nou dèyè machin nan n ap rele Yogann. Ebyen, lè nou ap fè jijman sa a, s on jijman sou sistèm nan. Pou l mande nou poukisa nou gen difikilte pou nou edike timoun nou yo, pou nou gen wout, pou nou gen aksè a dlo, a elektrisite, a kay, a yon ansanm de bagay ki fè pati de dwa fondamntal yon moun. E answit, yon sitwayen ki anndan yon sosyete. Dayè, tout peyizan yo, yo rele yo moun andeyò. Andeyò kisa? E poutan, ou se youn nan moun ki kontribye anpil a ekonomi peyi a. Li lè pou nou pran desten nou an men. Fòk krim sa a jije. Nan dezyèm edisyon an, se premye eleman ki pral make. Pou m fini, kòm nou konnen, te gen de moman ekstrèmeman enpòtan nan vi Desalin. Lè nou fin fè 1791, oke, avèk tout revòlt, tout bwa kayiman, tout sa k te genyen dan le Nò, ebyen gen anpil desizyon ki pral pase. Il y a ce qu'on appelle le camp Gérard dans le sud et au retour Dessalines pase Tigwav e li di a kolonèl Lamarre si sa m sot fè nan sid la si moun yo pa kanpe sè ke yo pa moun. Answit, nou sonje desizyon ki pran Akayè pou mete yon drapo. Nou sonje sa ki pral pase nan Vètyè. Nou sonje sa k pral pase nan Gonayiv. E aprè, Anprè pral konstwi la première capitale d'Haïti, Marchand Dessalines. Tout kominote sa yo, yo dwe vin vali pou yo gen yon jou pou yo kapab salye Anprè a nan dimansyon l e pou n mete l kanpe sou tèt mòn nan. E yon bagay konsa, Vali pa kab pote l pou kont li, se la Repiblik. E sèvre nou pral bezwen moun pou travay, nou pral bezwen moun kotize. E se yon jès sitwayen. E li pa enposib, paske si prezidan estime lè n te bezwen rachte souverènte sou Bank Santral, ebyen l te mobilize pèp la. E nou wè la nan Wanament, avèk kontribisyon, solidarite moun nan peyi a, lè yo kwè yo te kab mete do Ayiti atè, ebyen, nou montre ke malgre sitiyasyon nou, gen de bagay ki ankò posib. Donk, mwen vle di ke nou kwè nan nou tout ki la a, kèlkeswa kote nou soti, lòt ane, nou dwe fè evènman pou nou onore premye sitwayen e ke nou mal kondi vizavi de li e ke ki dwe ba nou wout pou n pase. Kit ou soti dan le nò, ou soti dan le sid, ou soti Tigwav, Gran Gwav, lan rejyon gwavyèn, Dèpal, dan le sidès, le nòdès, lwès, eksetera, nou dwe y ap kontakte nou e mete zòrèy nou an twonpèt pou nou resevwa mesaj e pou n vin patisipe e pou n di nou vle yon lòt peyi. Nou pa kapab kouri kite l, ni entelektyèl, ni peyizan, ni tout moun, ni jenn, ni granmoun, ebyen yo prale. Tè a prale, yo prale. Fòk gen yon kote nou di, Abraram di, sètase. Gon peyizan te di, enben genlè bagay sa a se yon eklatman sosyal. Enben ke l fè yon eklatman sosyal, paske ou pa fè omlèt san ou pa kase ze. Men lapremyè, nou genyen prè de 7 dimansyon anndan evènman sa a ki chak ane pral kòmanse, pral fèt. Gon dimansyon senbolik, paske sa nou ap fè a, li genyen yon sans e enpòtan e pwofon. Li gen yon dimansyon kiltirèl, li gen yon dimansyon espirityèl, li gen yon dimansyon sosyal, li gen yon dimansyon anviwònmantal, li gen yon dimansyon ekonomik e finalman li gen yon dimansyon moun. E moun nan peyi Dayiti, yo viv nan yon relasyon de pwoksimite avèk lè mò. Avèk zansèt yo. W al rele li lè w gen bezwen, w al frape pòt li lè w gen bezwen. Ebyen, otorite sa a, nou gen yon devwa anvè li e se yon devwa sakre. Kit ou ann Ayiti, kit ou aletranje, fò w reponn prezan. Kit ou timoun, kit ou granmoun. Si e 50 santim, 1000 goud, 2000 goud, nou gen 10 mwa devan nou. Si chak moun kotize a 1000 goud, anvan ke nou sot deyò pou nou al chèche 5 kòb, se kòb Ebyen peyizan yo kèlkeswa kote. Ou wè Yvon te di l wi nou bezwen fon dè nèg sa vle di lajan ki soti nan men nou menm men nou bezwen fon dè blan tou se pa vre lajan ki soti nan men etranje pa panse ke leblan se yon nèg klè sèlman leblan se tout etranje. Un Africain qui est noir se tout etranje. Yon lòt ki m pa konnen kouman yo rele l a po wouj ou yon lòt m pa konnen kijan yo di l, c'est un étranger. Donk se tout etranje ke nou di Fondèblan an kèlke sòt. Mèsi, mèsi m swete ke Pawòl la antre nan nanm nou e ke nou ap prezan nan Valu pou evènman sa, li make peyi a e li make lemond antye. Mèsi anpil.